Gazzman Couleur pete rèl kriye a 2 zè di maten. Alò, kesyon ke n ap poze tèt nou, poukisa atis lan se nan lè sa li pete rèl kriye? Kisa k ap pase atis lan? Èske atis lan gen yon pwoblèm sikolojik? Ebyen, rete branche, n ap tounen, nou pral eksplike sa k ka koz sa. Si w apèn rive sou chanèl lan, pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa w pap janm rate okenn notifikasyon ke nou mete deyò. Non pa m se The Believer JM, rete la, n ap tounen. Alò, lè nou fin gade e analize videyo sa ke Gazzman Couleur, le leader du groupe Disip, mete deyò, gen plizyè bagay ki ka atire atansyon nou pou n ta poze tèt nou kesyon, kisa k ap pase lidè Sòm 150 lan k ap mande tèt li e k ap jwe yon mizik, il est où le bonheur? Il cite des noms nan videyo an ke pèsonèlman ki touchan. Aparamman non ke l site yo se ta non manman l, papa l. Èske Gazzman soufri depresyon? Èske Gazzman gen yon pwoblèm sikolojik? Èske Gazzman mantalman l santi l kòmanse l afekte? Ann reponn kesyon sa yo konsa pou n ta di ke anpil fwa gen moun k ap viv men nou pa chèche konnen pwoblèm y ap andire. Se vre, kòm yon atis, devwa l se fè kè w kontan, men dèfwa tou, pandan l ap fè kè w kontan an, li menm li gen pwoblèm pa l ke l ap andire. Li ka leve a 2 zè di maten pou l fè yon live, se paske gon bagay k ap pase l e l santi li afekte pa sa k ap pase l lan. Alò, lòt kesyon egalman pou n ta poze, nou konnen HMI lan, se pa yon biznis ki estriktire, ki gen yon estrikti m ka di fòmèl, kote yon moun kab ale nan enstans sa pou al pote plent sikolojikman sa k ap pase yo. E èske Gazzman, antouraj Gazzman chèche konnen kisa atis lan genyen? Èske antouraj li egalman ap chèche konnen ki tip de pwoblèm ke l ap andire? Mwen panse ke li lè li tan pou ke nou kòmanse aji pou n konprann ke atis nou yo se èt imen, gen fason pou nou trete yo. Yo gen yon vi prive menm jan avèk nou tout. Yo gen yon san k ap koule nan venn yo menm jan avèk nou tout. Yo se pitit yon manman, yo se pitit yon papa, yo gen pitit tou pou kò pa yo, yo se papa, e yo gen san k ap koule nan venn yo menm jan ak nou tout. Alò, kesyon ke m pral poze jodi an, ki pwoblèm ki fè Gazzman ap leve a 2 zè di maten pou l ap fè yon live, l ap pete kriye? N ap aprann tou, alò, n ap fè w konnen tou, se pa tout premyè fwa ke Gazzman rive l nan sitiyasyon sa kote l ap kriye. Si n raple n, 6 ou 7 mwa de sela, misye t ap jwe mizik ki rele Sòm 150, ke l t ap jwe, e misye pete rèl kriye. Emosyon an, bon, petèt se t ap yon emosyon ki t ap travèse l alepòk, djaz lan t ap trennen, djaz lan t ap pase anpil difikilte, sa te ka fè l kriye. Men, pou leve a 2 zè di maten, pou fè yon live an dirèk, w ap kriye san sès, san rete, donk sa mande yon atansyon espesyal. Alò, n ap mande moun ki nan antouraj Gazzman, pa antoure l sèlman paske l ap bay plezi. Ankouraje atis lan pou l al wè yon sikològ pou konnen èske mantalman atis lan oke. Èske atis lan soufri depresyon? Alò, depresyon pa gen remèd, men ou ka kreye remèd pou pwòp tèt pa w, ki se kontantman ou kreye pou ou. Donk, si atis lan ta gen entansyon swisidè, m panse ke gen mwayen ki disponib. Atis lan viv Ozetazini, ou ka rele nimewo sa yo ki disponib si w santi ou vle commit suicide, se 1 800 273 82 55. Si w santi ou an difikilte, ou santi ou vle touye tèt ou, rele, rele gen sipò, gen kote ou ka rele pou mande sipò. Kòm yon atis, mwen ta swete ke antouraj Gazzman Couleur pote sipò sikolojik bay atis la. Se pa kontante l jwi de li lè kè l kontan, lè l ap bay plezi, lè l ap fè moun ri, fè moun danse. Men nan moman la, m santi ke Gazzman bezwen yon sipò sikolojik. E si l ka leve a 2 zè di maten, nan machin li l ap fè yon live, gen yon bagay ki anòmal, mwen ta swete ke nou pran sa an men. Babou, kòm manadjè Gazzman Couleur, pran sa an men. Ede atis lan, paske pita ka pi tris. E si sa yon nostalji ke l sonje lakay li ki fè l ap site non manman l, non papa l ke m panse ki mouri deja, e l ka sonje lakay li, fè yon mwayen, desann ann Ayiti avèk atis lan, fè l al pase yon ti tan nan peyi l, Gonayiv, kote l ka al sou tonm manman l, papa l pou l pale avèk yo. Donk, fè sa, men si se yon ide swisidè ke atis la genyen, ou ka rele nimewo sa ki se 1 800 273 82 55, w ap toujou jwenn yon moun ki pote sipò pou ou. M swete atis lan retabli l, m swete ke se pa yon ide konsa ki pase nan tèt li. M swete atis lan kouraj e moun ki bò kote li yo, m swete ke yo pran atis la an men, kòmanse vizite doktè avèk li pou konnen kisa k ap pase atis la mantalman. Antouka, si w apèn rive sou chanèl lan, pa bliye klike sou subscribe, klike sou peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou p ap janm rate okenn notifikasyon. Non pa m se Believer JM. Take care, stay safe. M panse ke Gazzman ap retabli sa. Li se yon sòlda.